de lòt la. Vwala. Wè, kesyon sa a, fò m poze l anvan w ale, piske anpil moun mansyone Wendy, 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 Wendy. E ou pale deja ke mizik la se istwa pèsonèl ou, Steve J pale de istwa pèsonèl pa l. Poukisa w panse ke moun yo link mizik sa avèk Wendy? Bon, m panse, vu a sa ki sot pase yo la, bon, m panse li nòmal pou moun yo fè sa si yo vle, but m pa ka kont yo. Si yo, e yo fè paralèl la yo menm, m pa ka anpeche moun yo panse sa yo vle, di sa yo vle. Yo gen tout dwa yo. M di w, mwen menm pèsonèlman, m sipoze konnen sa m fè, sa m di a, e sa l ye. M fè mizik mwen, istwa m, sa m viv, e jan m fè l toujou, e ou pa konn si w te konn tande Èske sa rive w, yon mizik ki di, ou ka yon atis, epi sa rive w, yon mizik ki di, ou pran nan grapyay. Se sa m toujou fè. Yon se de istwa ke nèg yo pè pale de yo, men m fè yo, kòm. Epi jan w te di an, istwa sa ka rive nenpòt ki moun. Donk, yo ka met nenpòt ki non sou li, yon sans. Yeah. So, m vrèman, m pa kont yo, lefèt ke yo lye l avèk istwa sa, yo gen tout dwa yo, m di w, m pa kont yo. Sof ke mwen menm m konnen pèsonèlman, poukisa mwen fè mizik mwen, sa se chwa yo pou yo panse sa yo vle. That's it. San pwoblèm. E ben, e. Daprè li menm l ap byen pase. Se afiche li toupatou. Vit tonbe damou. Pandan fanm nan sou FKD. Kounya li fou, kounya li fou. A misye, kounya li fou. A misye, kounya li fou. Kounya li fou. A misye, kounya li fou. A misye, kounya li fou. Kounya li fou. A misye, kounya li fou. A misye, kounya li fou. De lòt la. Vwala. Wè, kesyon sa a, fò m poze l anvan w ale, piske anpil moun mansyone Wendy, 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 Wendy. E ou pale deja ke mizik la se istwa pèsonèl ou, Steve J pale de istwa pèsonèl pa l. Poukisa w panse ke moun yo link mizik sa avèk Wendy? Bon, m panse, vu a sa ki sot pase yo la, bon, m panse li nòmal pou moun yo fè sa si yo vle, but m pa ka kont yo. Si yo, e yo fè paralèl la yo menm, m pa ka anpeche moun yo panse sa yo vle, di sa yo vle. Yo gen tout dwa yo. M di w, mwen menm pèsonèlman, m sipoze konnen sa m fè, sa m di a, e sa l ye. M fè mizik mwen, istwa m, sa m viv, e jan m fè l toujou, e ou pa konn si w te konn tande Èske sa rive w, yon mizik ki di, ou ka yon atis, epi sa rive w, yon mizik ki di, ou pran nan grapyay. Se sa m toujou fè. Yon se de istwa ke nèg yo pè pale de yo, men m fè yo, kòm. Epi jan w te di an, istwa sa ka rive nenpòt ki moun. Donk, yo ka met nenpòt ki non sou li, yon sans. Yeah. So, m vrèman, m pa kont yo, lefèt ke yo lye l avèk istwa sa, yo gen tout dwa yo, m di w, m pa kont yo. Sof ke mwen menm m konnen pèsonèlman, poukisa mwen fè mizik mwen, sa se chwa yo pou yo panse sa yo vle. That's it. San pwoblèm. E ben, e.